Hello guys, this is Shega. Bon, non pa m se Shega. E m vrèman vrèman kontan jodi a, mwen nan Florida. Donk pou m di nou byen e ke m genyen twofe sa, Best Female Artist nan Canada. So this is international. So se pa yon travay ke m fè pou kò m. M gen moun ki te kòmanse avè m lè m potko anyen menm. Donk jodi a m vrèman gen chans ankò pou m rankontre Maestro Richie ki gid mwen depi nan zewo. Donk Maestro Richie la e fò l pral beni twofe a pou mwen. Bravo, bravo, bravo. Woy! Bon bagay, bon bagay. This is yours, this is yours. It's a lot of grind. Se on moun ki pa janm stop. Bon, nou wè se on moun ki hype. Toutan, defwa, m pick up telefòn nan, m di, ok, am I ready? You know? Èske m pare pou, you know, li toujou gon lòt bagay, but hey, detèminasyon se sa l bay, you know? Travay, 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 work ethic, se, that's her, se Shega. Yes, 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 baby. Yes, yes. Thank you, Aida. Yes.